rele m sou kòl videyo. Bonjou! Bonswa! Fanmi zanmi YouTube mwen yo. Kòman nou ye? Nou anfòm? Mwen menm, mwen anfòm. Jodi a, mwen tounen back ak yon lòt videyo pou nou. Avan m ale pi lwen, abòne a chanèl la, pataje l, like li. Voye l bay yon zanmi w, yon fanmi w. Videyo jodi a, mwen vin di w, lè ou gen yon zanmi sou rezo sosyo, ou pa sipoze fè l nenpòt bagay. Menm si se te moun nan ki te voye mande w zanmi ou reponn li, menm si se te ou menm ki voye mande l zanmi, li reponn ou, gen anpil bagay ou pa sipoze fè moun nan. Ou dwe pran prekosyon. Avèk moun nan. Paske rezo sosyo gen anpil bagay ladann. Gen anpil moun tou ki fè moun pa renmen itilize rezo sosyo. Gen anpil moun k ap di w konsa, yo p ap itilize sa, yo p ap itilize sa. Epi se moun k ap itilize l yo ki fè moun pa renmen l. W ap gade videyo sa kounyè a, ou kapab toujou pataje l bay yon fanmi w, yon zanmi w. Epi si li te konn fè l, li pa al fè l oubyen si yon moun te konn fè li, li ap pataje l pou jiskaske videyo a rive sou yon moun ki konn fè sa. Silvouplè, pataje videyo sa, lè w fin tande. Voye l bay yon lòt moun. Gen anpil moun ki pran plezi yo lè yo mande w zanmi ou reponn sa yo fè yo rele w sou kòl videyo. Ou pa sipoze rele yon moun sou kòl videyo san ou pa mande l. Se li ki pou di w si w ka rele l. Ou dwe gen otorizasyon moun nan avan ou rele l. Yon moun ou pa sipoze gen otorizasyon l mwen ta di mwen panse se mennaj ou, madanm ou, mari w, epi manman w ak papa w selon jan ou ye avèk yo. Epi tou yon bon zanmi w, sa se moun mwen panse ou ka rele sou rezo sosyo san ou pa di yo sa. Men yon moun ou fèk rankontre ki jis mande w zanmi oubyen w mande l zanmi, ou pa sipoze fè sa. Ou sipoze gen respè pou moun nan. Paske nan moman w ap rele l la, ou pa konnen kisa l ap fè, kijan li ye. Men menm si l ta chwazi pa pran apèl la, men mwen vin di w ou pa sipoze fè l. Gen anpil moun tou, men sa yo fè. Yo ekri w de twa fwa, yo salye w, epi yo mande w kòman w ye, ou reponn yo. Yo di w konsa kote w abite oubyen kote w ap viv. Depi w di yo kote w ap viv oubyen kote w abite, se yon kote ki tou prè yo, yo mande w sòti. Ekri moun nan, moun nan di w li nan menm zòn avè w pou mande l sòti. Non, ou pa sipoze fè sa. Gen anpil moun tou, y ap mande w nimewo telefòn. Pou mande yon moun nimewo telefòn li, li pi fasil pou yon moun ekri avè w rezo sosyo ke ou mande l nimewo telefòn li pou l ba ou l. Pou yon moun ta ba w nimewo telefòn, sa m panse, fò moun sa ta vrèman vrèman gentan gen yon abitid pale avèk ou pou l ta ba ou l. Ou pa sipoze kou ekri moun nan, ou di l de pawòl epi ou mande l nimewo telefòn ou. Pou mwen menm, nimewo telefòn se yon bagay ki prive, plis ke tout bagay, ke tout bagay nan pa, tankou tout bagay ou ka pale avèk yon moun, se li sa ki pi prive. E sa mwen panse. Paske lòt bagay yo depi w ekri non moun nan w ap ka jwenn moun nan pou kontakte avè l. Se sa m fè mwen di w, se li menm ki pi difisil pou jwenn yon moun. Si yon moun ba ou l fò w respekte l. Fò w pa rele l nenpòt ki lè, nan minwi, inè di maten, nan lè k fè w plezi. Ou sipoze mande moun nan ki lè ou ka rele l si l ta ba w nimewo telefòn nan. Ou pa sipoze rele l nenpòt lè. Epi gen anpil moun tou ki ap ekri moun l ap di w nenpòt bagay. Ou pa sipoze ekri yon moun ke ou pa abitye pou w ap di l nenpòt bagay. Men sa ki pi fasil, epi se yo menm ki parèt yon jan pi difisil lè w ap ekri yon moun ke ou pa konnen ou fèk rankontre. Ou pa sipoze di moun nan bebe, cheri, ti manmi, ti papi, Ou pa sipoze di moun yo mo sa yo. Men mo sa yo pa anyen pou yon moun ou abitye pou di l. Paske lè w ekri yon moun konsa yon mo konsa, ou pa konn kiyès ki ap gade mesaj moun nan, ou a sipoze ekri li konsa. Fò nou pran anpil atansyon a sa n ap di yon moun ke nou rankontre sou rezo sosyo. Paske bagay sa yo gen anpil pwoblèm ladan l, li gen anpil difikilte ladan l. Fò w pran anpil atansyon avèk sa w ap di yon moun e sa w ap mande yon moun lè w pa abitye avè li. Mwen kwè, kounye a la, si w t ap gade ti videyo sa, ou te konn fè l, ou p ap fè l ankò. Epi, menm si w pa t konn fè l, voye l bay yon zanmi w, yon fanmi w. Li gen dwa rive sou moun ki konn fè l lan, ou menm menm si w pa konn fè l, pataje videyo a. Voye l bay yon zanmi w, yon fanmi w. Mèsi avè w ki t ap gade videyo a. Mwen kwè si w potko abòne, se rezon ti videyo sa ki pral fè w abòne a chanèl. Mèsi paske w te pran tan w, ou te pran san w pou w te gade ti videyo sa. Se Molène Estime ki te antre lakay ou kounye a. Mèsi, babay! Mwen renmen nou anpil anpil, fanmi zanmi mwen yo. Ok, bye!